Glwa a Jezi, Ebenezè, Ebenezè, jiskisi Letènèl nous a secourus. Je bénirai l'Éternel en tout temps, sa louange sera toujours dans ma bouche. Frè m ak sè m yo, amis de la prière, lapè Bondye avèk nou, gras Bondye kouvri nou. Nou salye w nan lè sa a nan non Jezi ki gen tout pouvwa, nou bay Bondye glwa, nou egzalte non Bondye pou sa l fè pou nou e pou sa l ap kontinye fè. E se moman pa w la ki antre lakay ou, moman de lapriyè, keseswa kote ou ye e w ap tande nou, nou ap envite w pou kapab dispoze lespri w, dispoze kè w pou kapab e vrèman e swiv emisyon sa ansanm avèk nou. Ke Bondye beni w, ke Bondye kouvri w. E jodi an nou pote pou ou yon lòt emisyon, e yon emisyon kote nou pral priye kont espri de povrete, e tout vye espri ki kenbe w nan lamizè, e nou pral priye kont li. Men jis avan, e nou pral fè yon lekti pou ou, se nan Pwovèb 8 n ap li nan vèsè 17 a kontinye. E kote ou ye, ou kapab, e vrèman, e si tout fwa kote ou ye a ou gen Bib nan men w, ou kapab swiv pou w kapab e fè lekti a ansanm avèk nou. Ke Bondye beni w, dispoze kè w pou w kapab tande nou nan lè sa a. Glwa a Jezi, n ap li pawòl Bondye, se nan Pwovèb 8 vèsè 17 a kontinye. N ap li pawòl Bondye nan non Lepè, Lefis, Lesentespri de Dye. Mwen renmen moun ki renmen m, depi yon moun chache m, fòk li jwenn mwen. Mwen bay richès, mwen bay pouvwa, mwen bay byen k ap la pou lontan. Mwen fè tout bagay byen, tout sa mwen bay pi bon lontan pase bon lò, pase bon lò. Mwen fè moun mache dwat devan Bondye, mwen fè yo mache yon jan pou yo pa fè lenjistis, pawòl di Senyè. Wi, frè m ak sè m yo, nou li pou ou nan Pwovèb 8 vèsè 17, e ki pale de richès, kote e nou konnen se wa Salomon ki ekri lèt sa, e kote l ap esplike e kote Bondye li menm, benediksyon ke Bondye li menm li gen pou pitit li. Anpil dèfwa nou konn ap sèvi Bondye, e gen moun ki konn wè depi yon moun ap sèvi Bondye, moun nan gen yon byen, e moun nan li menm li panse petèt yo konn menm rive di moun sa se nan dyab ke l ye. Men jodi an, atravè de pawòl Bondye nou li nan Pwovèb 8 vèsè 17 la, kote m li pral di, e Bondye li renmen moun ki renmen l, moun ki renmen l yo depi yo chache l, fòk yo jwenn li. E si nou t ap li pou ou yon pasaj e nou li ki se nan Jan, nan Jan 15, ki esplike de pye rezen tout bon an, ki se Jezi Kris. E lè nou ap li tèks sa, ou pral wè l pral di konsa, e Jezi se pye rezen an, nou menm nou se branch yo. E sa vle di, li di, branch la, pliske branch la li fè yon sèl avèk pye rezen an, branch sa li gen pou l donnen. Ebyen, jodi an, nou apwoche pou nou kapab di w, e lè nou ap li nan Pwovèb 17 la, lè nou ap li nan vèsè 18, li di Bondye li bay byen, li bay richès k ap la pou lontan. Lèse m vin di w, lè Satan, lè dyab li ba ou, li ba ou avèk regleman. Li ba ou pou yon tan, men richès benediksyon Bondye yo, li la pou lontan. Li la pou tout tan. E m vin di w, jodi an, pandan w ap tande emisyon sa a, petèt an tout sa w fè nan vi w, nan fanmi w, petèt gen yon espri ki kenbe w an povrete, ki kenbe w nan lamizè. Tout sa w fè, anyen pa janm mache byen. Gen moun k ap tande m la, petèt li depanse tout rès li pou l bay dyab manje, epi moun sa a, li toujou rete nan povrete, rete nan lamizè. Lèse m vin di w, benediksyon w genyen an, si se Bondye k ba ou l, benediksyon sa a, li la pou lontan, li la pou tout tan. Men benediksyon lè lòm ba w, li ba w avèk regleman. Ou kapab jodi an, yon moun kapab leve, li di jodi an fòk li gen lajan. Li depanse l ale, swa kay gangan oubyen l al pran yon pren, li gen yon regleman ke yo pran ansanm avèk moun sa a. Sa vle di, benediksyon sa a ke moun sa a li genyen an, li gen yon tan, non sèlman l p ap rete ansanm avè l, e lavi moun sa a, li gen pou l pase mal. E si nou t ap li nan vèsè 19 la, li pral di Bondye richès ke Bondye bay yo, yo la. Se benediksyon ke Dye bay. Bondye anrichi pitit li. E sa ke Dye bay, li pa gen pou l mande w apre ou gen bagay ou pral bay. Non, sa Bondye ba ou, li ba ou l pou tout tan. E m vin di w petèt an jodi an, si toutfwa ke pandan w ap tande m, ou te gen yon dout nan tèt ou, ou te panse, amèn, sa pa t mache byen pou ou, petèt piske w te aksepte Jezi, petèt ou te panse se yon move chwa ou te fè. Mwen vin di w non, ou pa t fè yon move chwa. Ou fè yon bon chwa. E li gen yon bagay ke m renmen anndan tèks la. Li di Bondye li beni moun ki renmen l. Si toutfwa w pral renmen Bondye, kòman w kapab renmen Bondye? E plizyè moun toujou poze kesyon sa a. Renmen Bondye se renmen pwochen ki bò kote w la. Lè w renmen, ou renmen frè w, ou renmen sè w, se lè sa a ou renmen Bondye. M pa ka di w m renmen w pandan w ap tande m nan, m pa ka di m renmen Bondye epi an menm tan an m pa renmen w. Non, li pa bon. Sa vle di, e sa k fè pawòl Bondye pral di nan 2 Korentyen 5, 17, li di si yon moun ap viv nan Kris la, li vin yon lòt moun. Yè lè m potko konn Jezi, lavi m te kapab ap mache nenpòt jan, men piske m vin jwenn Jezi, lavi m pa ka rete menm jan. Si m wè gon bagay ki ap mache, sèke lavi m petèt gon kondisyon ki pa, gon kondisyon ki pa mache. Paske pawòl Bondye se wi, se amèn. Sa Bondye di avèk bouch li, men l kapab akonpli. Ou bezwen deklare e ou bezwen kwè ke Bondye vivan. Piske w kwè nan Bondye, ou kwè nan sa l ka fè. Ou bezwen rete fèm, inebranlab. Menm jan Labib pral di nan Jak premye vèsè 12, li pale de benediksyon. An menm tan li di Bondye benediksyon pou moun ki sipòte. Gen eprèv nan wout la. Ou kapab vin aksepte Jezi, ou kapab, Bondye kapab pase w pa eprèv. Ou kapab rive yon lè w pa ka peye kay la, ou kapab rive yon lè w pèdi djòb yo. Men m ap vin di w sa, sa ka kòmanse konsa, men li p ap rete konsa. Paske Bondye li pwomèt, toutfwa ke w renmen Bondye, gen benediksyon ki dwe swiv ou. Abraram te renmen Bondye. Abraram te gen benediksyon li ki t ap swiv li. Nou kapab pale de Jòb tou, yon nonm ki te renmen Bondye anpil. Ou pral wè kòman Jòb te beni. Si nou ta pale de wa Salomon, mesye sa yo se son de moun ki te renmen Bondye, ki te gen anpil lanmou pou Bondye. Piske yo te renmen Bondye, Bondye li menm, li pa t kache benediksyon l, li te ba yo benediksyon an kantite. Ebyen, mwen menm, ou menm k ap tande m la, nou se pitit Bondye. Kounye a la, kisa w pral fè? Pa panse pou w pral di, an, petèt gen moun ki di se dyab oubyen nan fanmi, dlo pou l al jete, fè seremoni, fè yon seri de bagay pou l kapab gen lajan. Non. Anpil moun rive fè sa. Yo depanse tout rès yo. Amèn. Yo depanse tout rès yo nan bitasyon, nan bay dyab manje, epi moun sa a, li mouri pòv. Men benediksyon Bondye, li di nan Pwovèb 8 vèsè 17 la, moun ki renmen Bondye, depi yo chache l, y ap jwenn li. Sa vle di non sèlman chache, depi w mande Bondye, l ap ba ou. E youn nan bagay ke m ap ankouraje w jis avan ke n al priye, si toutfwa ke ou te gen yon dout nan lavi w, ou te panse se paske w te aksepte Jezi oubyen sa t ap mache byen pou ou yè pou w vin aksepte Jezi, non, se nan lekòl kay Bondye ou ye. Tout moun ki nan lekòl kay Bondye, ou sipoze pase pa eprèv yo. E gen benediksyon Bondye pral ba ou, menm jan l di nan Apokalips 22 vèsè 12, li pale de yon benediksyon. Benediksyon sa a, se travay ke w te fè sou latè, ou pral rekòlte nan syèl la. Men li gen benediksyon l ap pale ou menm antanke pèp Bondye, gen de benediksyon ou dwe kòmanse jwi yo sou tè sa a. E petèt gen yon lòt bagay ankò nou ap vin ansanm avè w. Gen bagay ki konn kenbe w, ki konn bloke benediksyon w, se lè w fè pwomès ak Bondye epi w pa akonpli l. E m ap vin di w sa, jodi an pandan w ap tande m la, kòmanse mete kouray ou, kòmanse mete fòs ou, aktive lespri w pou w chache benediksyon w nan Bondye. Paske sa Bondye di nan pawòl li, men l kapab akonpli. Jodi an, Bondye pa menm jan ak lòm. An depi de tout espwa lòm ka ba ou, li rive nan wout, li fayi, li pa kontinye. Men Bondye, benediksyon l yo pou pitit li, se yon pawòl sèten e yo reyèl, ou mèt kwè. Menm si w wè, a, ou ka kòmanse de jou pase, se sa kantik la pral di, oubyen de nwit pase, Bondye p ap janm abandone w, li p ap janm kite w, keseswa kote w ye. Petèt ou menm, ou kapab ap tande m ann Ayiti, ou kapab kite peyi w pou yon lavi miyò, epi poutan ou toujou rete nan moman difisil yo. Men m vin di w jodi an, nou pral priye, Nou pral priye kont tout espri ki kenbe w nan lamizè, tout espri povrete. Nou pral priye yo sipoze soti nan lavi w. Kanta pou ou menm ki aksepte Jezi, petèt fanmi w kapab pa aksepte Jezi, men ou menm, piske w se pitit Bondye, amèn, ou se pitit Bondye, ou gen pou w jwi benediksyon Bondye yo. Paske tout byen ke yon papa genyen, se pou pitit li. Nou ap sèvi yon gwo Bondye, yon Bondye ki pa manke anyen. Si nou menm jodi an, nou se pitit Bondye, tout sa papa nou genyen, li apatyen de nou menm. Se sa k fè m pral di w dispoze kè w, dispoze lespri w nan moman sa a kote nou pral priye ansanm. Amèn, nou pral priye Bondye. E ou menm, ou konnen lavi w, ou konn kòman lavi w kòmanse, ou konn kòman sa te ye pou w pou moman sa a, pandan w ap tande m nan, ou konn kòman sa ye pou ou menm. N ap mande w, ou kapab e kwè sèlman ke Bondye fidèl la, li ka fè tout bagay. Pa gen anyen ki enposib pou Bondye. E dèfwa yo konn kanpe yo di w pap delivre. E pou w kwè pou w di m ap sèvi yon gwo Bondye. E tout moun petèt ki di w pap delivre, e lè Bondye gen pou l leve w, l ap leve w pami yo, l ap leve w devan yo. Fòk yo wè ke w ap sèvi yon Bondye fidèl, yon Bondye ki kapab fè tout bagay. Nou ap envite w, dispoze kè w, dispoze lespri w, nou pral nan lapriyè o non de Jezi. Gloire à Jésus, merci Seigneur. Mon âme bénit l'Éternel, que tout ce qui est en moi bénisse son saint nom. Mon âme bénit l'Éternel et n'oublie aucun de ses bienfaits. Gran Dye Toupisan, Papa nou ki anwo nan syèl la, o non de Jezikri de Nazarèt, nou apwoche devan w nan lè sa a, Bondye Toupisan, o kote nou ap remèsye w pou tout sa w fè. E nou reyalize jodi an, si nou kapab kanpe, si nou kapab la, Bondye Toupisan, o se gras ak ou menm ki pèmèt nou la. Pandan Senyè nan lè sa a nou apwoche avèk zanmi nou yo, avèk frè nou yo, avèk sè nou yo, Bondye k ap tande nou. Pandan nou sot li pawòl la, pawòl la li beni deja. Seyè Dye Toupisan, se nou menm e vrèman ki t ap li e ki t ap tande pawòl sa a, ki bezwen mete pawòl sa a an pratik e kwè ladan l, Seyè Dye Toupisan. Nou mande w nan lè sa a, Bondye, e chak moun k ap tande nou la a, nou pa konn lavi yo, nou pa konn ki moman yo ap travèse, chè Senyè. Nou pa konnen, Letènèl Dye Toupisan, o non de Jezikri de Nazarèt, konbyen fwa, Letènèl Dye, amèn, yo ap pase mizè. Petèt, Letènèl Dye, se yon dyab nan fanmi ki kenbe w, Letènèl Dye twa fwa sen. Men nou vin mande w nan lè sa, Bondye, pa gen anyen ke w pa ka fè, pa gen kote w pa antre, pa gen pòt ke w pa louvri. Mwen deklare o non de Jezi, kont tout vye espri avadra, kont tout vye dyab lamizè ki te kanpe sou lavi yo, chè Senyè, ki te di yo p ap janm anyen. Pèmèt ke Seyè Dye Toupisan, alelouya, gen moun, Senyè, yo te kòmanse byen, yo te kòmanse ap avanse, Bondye. Se konsa yo rete, yo wè, Seyè Dye Toupisan, Papa m nan, yo ap fè bak, anyen pa kapab mache byen pou yo, paske gon vye dyab nan fanmi, travay espri sa, Bondye, li pa vle wè moun pwogrese, li pa vle wè moun, Seyè Dye Toupisan, alelouya, o non de Jezi, avanse nan fanmi lan, nou deklare dan le non de Jezi, pandan y ap tande priyè sa, Bondye Toupisan, se pou, amèn, alelouya, se pou espri sa kite lavi yo, se pou tout benediksyon, amèn, ki te pou yo, se pou pòt louvri, se pou Seyè Dye Toupisan, alelouya, se pou yo gon temwanyaj vivan, pou yo kapab chante, pou yo di wi, Bondye fidèl la, Bondye fè l pou mwen. Seyè Dye Toupisan, Papa m nan, ou pa janm kite pitit ou, se ou menm ki di nan pawòl ou, Senyè, nenpòt moun ki rele w, alelouya, se ou menm ki di, Senyè, nenpòt moun, Bondye Toupisan, Papa m nan, nan moman detrès yo, ki rele w, nenpòt moun ki chache w, Bondye, ou di y ap jwenn ou, Senyè, ou di Letènèl Dye Toupisan, amèn, ou beni pitit ou yo, ou beni moun ki renmen w, chè Senyè, ou ba yo richès, Seyè Dye Toupisan, ou plen kay yo ak benediksyon. Ebyen, m deklare, Senyè, nan lè sa, Papa m nan, m pa konn konbyen ane, m pa konn konbyen tan, Seyè Dye Toupisan, yo ap pase mizè, m pa konn konbyen tan, Senyè, moun ap imilye yo nan fanmi lan, Senyè, yo jete yo nan fanmi lan, Senyè, depi se yo menm, Letènèl Dye, yo wè k rele nan telefòn, yo fèmen, Senyè, paske yo di moun sa p ap regle anyen, paske yo di, Senyè, moun sa, Bondye, li pa itil fanmi lan anyen, epoutan, Senyè, zye yo pa klè pou yo kapab konprann, se yon espri ki kenbe yo, Letènèl. Mwen mande w tanpri, chè Senyè, nan lè sa, Bondye, rantre lakay yo, rantre nan biznis yo, Senyè. Gen pami yo ki te gon biznis, Senyè, biznis la kraze, yo rive yon lè, Senyè, yo pa konnen, yo pa ka peye kay, Senyè, timoun pa ka al lekòl, Bondye. Mwen mande w tanpri, chè Senyè, nan lè sa, Bondye pwisan, pandan y ap tande nou la, bay yon temwanyaj vivan, pandan y ap tande nou la, Senyè, pete yon pòt pou yo, pandan y ap tande nou la, Seyè Dye pwisan, fè wout ansanm avèk yo, Bondye, paske ou se Letènèl dèzame, ou se Bondye ki pa konn pèdi batay la, ou se Bondye ki pa janm anreta, ou se Bondye, alelouya, Seyè, sa w di, Bondye. Papa m nan, avèk bouch ou, men ou kapab akonpli, Senyè. Nou mande w tanpri, Letènèl Dye, nan keseswa peyi y ap tande nou la, nan keseswa zòn, Senyè, nou mande w tanpri, lapè pou yo, Senyè. Se pou kounye a menm, chè Senyè, se pou benediksyon swiv yo, se pou tout vye dyab zaka, tout vye dyab, Senyè Dye, ranyon, Letènèl Dye, ki nan fanmi lan, k ap mache, Bondye Toupisan, manman, Senyè Dye, yo depanse rès yo pou yo kapab fè edikasyon fanmi sa, Bondye. Men yo rive yon lè, Senyè, yo chita, paske gon espri nan fanmi lan ki pa vle yo mache, yo soti, yo vwayaje, Senyè, pou yo kapab ede fanmi an. Mwen mande w kounye a, Senyè, ou va rantre, Senyè, rantre nan badji a, rantre nan bitasyon an, Senyè, o non de Jezi. Sa k te fèt la, Bondye, defèt li, Papa, se pou yo kanpe, se pou yo temwanye grandè w, Senyè. Mwen mande w tanpri, atravè de emisyon sa, Bondye, se pou w rantre, Letènèl Dye, lakay chak moun, Senyè. Se pou w rantre, chè Senyè Dye Toupisan, Papa m nan, fè wout, paske ou se mèt lavi a, ou se Senyè dè senyè, le lion de la tribu de Juda. Mwen mande w, chè Senyè, nan lè sa, Bondye Toupisan, vizite yo, Senyè, vizite yo nan travay la, vizite yo, Senyè Dye Toupisan, Papa m nan, nan machin nan, vizite yo kote yo ye a, Senyè, vizite zanmi yo, Senyè Dye, fè wout avèk yo, Papa, pandan ane sa, Senyè Dye, l ap fini, Senyè. Nou mande w yon temwanyaj vivan, leve tèt yo nan fanmi an, Senyè. Lè sa yo va sispann imilye, lè sa, chè Senyè, yo va sispann, Bondye Toupisan, alelouya, pase yo mizè, yo va sispann pale mal de yo, Senyè. Nou mande w lapè, nou mande kounye a, Senyè, se pou gras ou kouvri yo, menm jan w di, Senyè, amèn, alelouya, nan Jan, Senyè Dye Toupisan, 15, ou pral pale, ou pral di, Senyè Jezi, ou se pye rezen an, nou menm nou se branch yo. Ou di, Senyè Dye Toupisan, lè nou te vin jwenn ou an, nou pa t vo anyen. Ou te koupe tout branch ki pa t donnen yo, pou yo te ka donnen plis toujou. Se pou tèren lavi yo donnen, se pou tèren lavi yo, Senyè, bay fwi depi jodi an, Senyè, e pou pitit yo kontan, se pou fanmi lan, Senyè Dye Toupisan, Papa m nan, nou beni non w, Senyè Dye Toupisan, nou mande w tanpri, kouvri yo, Senyè, fè gras, Papa m nan, ba yo, Senyè Dye Toupisan, sa yo ap mande w la. Gen ki te pèdi travay yo, Senyè, se pou yo rejwenn yo, se pou yo rele w, Senyè, se pou pòt louvri, se pou, alelouya, se pou benediksyon swiv yo, Senyè, Gran Dye Toupisan, Papa m nan. Nou beni non w, Senyè, nou egzalte non w, nou ba ou glwa, paske w se Bondye, ou se Bondye fidèl la, ou se Bondye reyèl. Tanpri, chè Senyè, atravè de emisyon sa a, gen moun k ap tande nou, Senyè, yo dwe temwanye, yo dwe ba ou glwa, yo dwe, chè Senyè Dye, kanpe pou yo di, wi, Bondye m nan reyèl, wi, Bondye m nan fidèl. Senyè Dye Toupisan, lè sa a, Letènèl Dye, e atravè de lavi yo, lòt moun va vin a la repantans, atravè de lavi yo, Senyè, lòt moun va vin jwenn ou, Senyè. Moun dyab te kenbe, moun ki t ap bay dyab manje, moun ki te kanpe, Senyè Dye, lè sa a yo va di, wi, nan kan ke m ye a l pa bon, m pral aksepte Jezi kòm mèt e sovè m. Se vrèman, se la m wè se Bondye k konn beni, se la m wè se Bondye ki konn bay pitit li, o non de Jezi Kri de Nazarèt. Senyè, nou beni non w, nou priye w, chè Senyè, pou chak moun ki t ap tande emisyon sa a, pou chak moun, Senyè, ki pral tande l, Senyè, sa depann de lè a, nou mande w tanpri, chè Senyè, lefètke yo kapab tande nou, lefètke, Senyè, yo kapab swiv emisyon sa a, mwen mande w tanpri fè yon bagay pou yo. Senyè, nou beni non w, nou egzalte non w, nou priye w, chè Senyè. Nou pa priye w antanke yon moun ki bon, men nou priye w konsa, dans le nom de Jésus qui vit, qui règne au siècle des siècles. Amen. Au nom de Jésus de Nazareth. Mèsi Senyè. Frè m ak sè m yo, amis de la prière, nou salye w yon lòt fwa ankò, nou kontan pou nou te kapab ansanm avè w nan emisyon sa a. E nou ap kontinye pou nou di w a chak fwa ke w fin tande emisyon an, e pataje l bay yon lòt moun pou l kapab tande emisyon an. Se toujou zanmi pa w la, se frè w, se frè Wilfrid, nou mache nan legliz Refòme dirije pa pastè Simon Charles, e nou toujou kite nimewo telefòn nou ki se 8 49 654 61 09. Si toutfwa ou bezwen èd de priyè, ou kapab rele nou nan nimewo sa a, nou disponib. Ke Bondye beni w, nou swete ke w pase yon trè bòn moman, ke Bondye fè w gras, li kouvri w, li kache w ansanm avèk tout fanmi w. Ke Bondye beni nou.